Frè m. Wè. Kòman w ye? A monchè, bon e pa w wè m men nou kouri men. Se pa sa monchè, e pa kouri. Se pa pou m kache monchè, ba l ap vide m. Sa k pase? Sa w konnen k pase? Aprè sa k fin pase Channmas la, daprè son lari a, nèg yo di polisye yo di sa pako fini. M oblije m wè yon polisye m ba li konfyans, m oblije al abrite m. Paske m pa konn panse w. Frè m, ou sonje nimewo 1 lapolis la te chita a nimewo 1 lame a? Sa sinifi kisa? Mwen ansanm avè w, mwen se ajan, ou se sòlda, nou ka chita ansanm ki pou nou ka sove Ayiti. M ap redi w sa, sitiyasyon peyi an, kot Ayiti ye a la a, lensekirite sa k ap vale teren an, se mwen avè w k ka sove l. Nou se 2 fòs ame k gen nan peyi a. Sa k te pase dimanch lan, nou regrèt sa. Ni bò kote pa w, ni bò kote pa m. S on malantandi. Men kounye a, ann nou met tèt nou ansanm pou n jere peyi sa a. Gè mwen menm ansanm avè w p ap itil peyi an anyen. Gade moun k ap mouri anlè yo. Gade yon sekirite k mouri Okap. Gade bagay k ap pase nan peyi a. Men si mwen menm ansanm avè w met tèt ansanm, n ap gen sekirite. Ann mande materyèl pito pou n ka travay, pou n sòti Ayiti nan sa l ye la a. Ann al sou gran ri an. Ann al Pòtoprens. Moun pa ka fonksyone. Kidnapin nan pi rèd, lensekirite pi rèd. Pou se sou ou pou m ap tire, pou se sou mwen pou ap tire. Pandansetan nou 2 kò ame nan peyi a. Frè m, ann met tèt nou ansanm pou n sove Ayiti. E nou kapab. Monchè, èske jan w pale a w panse tout polisye panse menm jan konsa? Frè m, mesaj sa a, mwen vin kote w m pote l pou tout polisye. E se si tout polisye antre nan inisyativ sa a. Frè m, frè m, sa k te pase a, mwen regrèt. E ou menm tou m konnen w regrèt. Ok? Ok, lapè. Ou se frè m. Ok, zanmi?